Si w bezwen konn tout sa k ap pase nan HMI la, branche Star 9. E si w bezwen tou nèf, branche Star 9. Si w pa vle fè labouyi pou chat, branche Star 9. E Star 9 k ap jere w. Star 9, Star 9, Star 9. Si w bezwen konn tout sa k ap pase nan HMI la, branche sou Star 9. Period. Bonjou, bonswa, se avèk anpil plezi ankò Star 9 antre lakay nou. Nou konnen nou gen prezantatè nou ki se Olgy. Star 9 se pi gwo platfòm nan moman an la. Sa vle di jodi an nou pote on vrèman on bèl bèl bèl. Pa bliye m toujou di nou Star 9 depi kèk tan nou gen on ribrik ki rele Star 9 nan lari a. Lè Star 9 nan lari a, nou nan lari tout kote. Dèfwa nou ann Ayiti, Etazini, Kanada, Lafrans, Chili, Brezil, Meksik, kèlkeswa kote li an. Jounen jodi a ou pral gade yon show ki diferan de tout lòt sa ou konn gade yo paske show sa se yon show ki fèt depi Almay, se youn nan gran peyi ki gen ann Ewòp. Nou konnen depi sou istwa Hitler a gen anpil bagay, anpil moun respekte Lalmay sitou nan foutbòl li epi tou sivilizasyon yo a, yo fè anpil bagay. Peyi sa se youn nan gran peyi ann Ewòp. Jodi an nou pote Star 9 nan lari a men se depi Lalmay. Nou pral montre w kòman pou kòmansman Nwèl lan Lalmay, ann di yon vil nan Almay. Kòman pou di w kòman bagay yo ye, kòman moun yo pral fete Nwèl la, dekorasyon ki gen, kòman moun yo ap enjoy ki vrèman diferan de reyalite pa nou an Ayiti. Paske bagay yo vrèman chanje, moun yo kòmanse dekore depi byen byen bonè e lari an vrèman bèl. Al gade kounye a ansanm avèm. Nou salye tout moun nan non Star 9. M ap esplike ti videyo sa pandan fèt Nwèl la. E paske Star 9 se afè pa nou, nou te pran tan nou pou nou fè yon ti videyo pou nou montre li nan peyi Lalmay, espesyalman Anova. Malgre kowona yon ti pe ap deranje nou, men se jan sa. E nèg yo dekore peyi yo, se tankou se yon peyi ki ap mache malgre kowona ap ba nou anpil frap, men nou te deside fè ti videyo sa pou nou montre espesyalman e espesyalman an nou di tout fanatik Star 9 yo ki jan peyi Lalmay ap prepare Nowèl li. Bon, se nan kèlke jou ki jan yo pral fete fèt Nowèl yo. Donk, m swete gen konsyans ki ka pran otou de lakay nou, ki jan nou dwe viv. Paske o debi de tou, nou gen sèvo, menm jan avèk yo menm. E nou kab toujou travay si nou vle, e nou kapab, paske nou pa nasyon ki pi mal sou latè, men se tèt nou nou pa met ansanm, se konsyans nou pa pran, ki fè lakay nou pa kab grandi. M espere nou n ap enjoy ti videyo sa. M pa nèg renmen pale twòp, donk m ap fè nou enjoy li, viv li. E nan kèlke minit, e Star 9, m avè w, sa fè pa mouye. Ok, an nou gade. Ok, bon, an nou, jan m te di nou, an nou retounen ankò pou nou ti se enjoy vil la. E kijan dekorasyon yo fèt. Malgre nou pa gen anpil tan devan nou, men m panse omwen e piblik Star 9 la ap gen yon ide e de jan yon seri de peyi ap fonksyone, ap gade e kijan dekorasyon yo e nòmalman fèt. Sa se grann vil la. Donk, m panse nou ap enjoy li. Enjoy tout vil yo. Sa se grann vil la. E donk, se konsa. E malgre kowona ap mache an fòs, men sa pa anpeche yo fete Nwèl la, paske souvan fèt Nwèl sa se fèt fanmi, se fèt zanmi. Donk se konsa nou ap gade, nou ap enjoy li. E jan dekorasyon yo fèt, peyi a ap fonksyone. Donk se konsa. Enjoy. M te yon ti pe pran tan mwen pou m te fè ti videyo sa pou espesyalman Star 9. Ja, super. Janik auch. Oma, Opa, Janik, Göran, Papa, alle da. Alles kein Problem. Aber er redet nicht. Weil er genau weiß, Fanatik Star 9 yo, an nou enjoy e ti videyo a. Se kote anpil moun ekspoze sa yo genyen pou vann. Donk, an nou kontinye gade toujou. Fanatik Star 9 yo, an nou kontinye gade. Doch schleifen kann. Doch, meine Schuhe sind doch zu. Sa se kote se yon sòt, an nou di se tankou se yon fwa li ye pa bò lakay nou, tout bagay manje a vann, kote yo mete timoun ap jwe. Donk se sa, se anndan yon ga, ga ki vle di se tankou anndan yon Bahnhof, yon estasyon tren. Men m montre l la. Se vil la an antye.